soufri anpil. Ay! Cheri, men paradi w la. Rive nan paradi w la, wi. Mwen mete w alèz, mete w alèz, mete w alèz. Pa repwoche. Ay, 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 ay. Ouf, fatige. Ay, sa gen la menm? Oy, moun nou fèb. Gade sa la, wi. Lè m te di w la, wè mwen menm, e konsa. Epav la te la byen pwòp. Bon, se Bondye ki fè sa, ase epav la pa t konn konsekans lavi. E deyò a te pi bezwen gaye pay li. Ah, m te ka fou anpil wi, cheri. Sa se sa, kay la bèl anpil wi. Ah, bebe, ban m di w, nou menm lè n ap fè, se fè n fè. Se fè n fè nou menm. Nou pa nan pale met la. Aprè sa, ou pral nan chanm ou la, m pral montre w, men ou fèk vin la, fò w gade byen pou w wè. Antouka, se ou konn fè manje? Wi. Ah, mwen m kou rèd wi. Jan m di w la, m kou rèd wi. Mwen m konn gou bouch mwen, menm grenn sèl m kontwole. Ha, pou pa mete mwen pou ap joure m nèg okay si mwen ti pye kabann. M pa nan jwèt non. Wè pitit fi m te la, li pa ka mache sou 13, li mache, li pile 14, m mete l deyò. Deyò? Non, ou pap deyò cheri a. Bon, m konnen w fatige, m pral montre w ka chanm ou. Aprè sa, ou pral fè ti benyen, dakò? Dakò. Ouf. Mesye oh, gade frekansite mesye. Hein, yon nonm redi fon kay pou mwen, pou papa m pran m, li mete m deyò. Mete m deyò. Sou tèt kay nonm nan. Ou wè la m pral pou li anndan. Swa l bat mwen oubyen m bat li. Mwen konnen. Ok. Bon, depi lè w fini gwòs mwen ou pa janm vini. Kiyès ki gwòs sou mwen? Depi kilè m gentan Ou menm menm. Mwen menm? Paske w konn sa k pase nou konn se vòlèz nou ye, al chache bagay pitit ou an tande. Sa w di la? M gen 6 mwa depi m kite ansanm avè w m gen lan, ou tande sa m di an wi. W ap okipe l jan w vle. M ap okipe l, e w ap fè m okipe l. Bon pou bò, se vòlè n ap mache vòlè nan lari an. Talè, gade m byen pou wè si m pa mache vòlè. Ou fin gwòs mwen w lage m, m pa janm jwenn ou kounye a w vin di m konsa. Depi kilè m te gwòs ou an? E kouman w fè konnen w gwòs? Sa w te fè a. Sa m te fè? An depi 6 mwa. Ok, sou konbyen mwa w ye la? Wi, sou konbyen mwa w ye la? Menm mwa w te fè l la, w te fè l la. Men wi. Paske w konn sa k pase? Gade, kòmanse mete w deyò nan biznis mwen tande. Sa w ap di m nan m pa konnen. Ou pa konnen. Si m fè vakam sou w la, m ap plip plip sou ou. E w ap plip plip sou mwen? E mwen menm m ap plop plop sou mwen menm. E vòlè nou ye? E vòlè nou ye? E men konn se sou tout nèg nou kapab tande. M gate sanm la, m gate sanm. M al devan misye tande. M ap manje w. Al devan misye. M ap manje w. Gad lè vagabon an, ti chòt. Si ou konnen la, pa gen moun fè travay, mwen m pa gen tan. Chanm nan debriganday kòm ou fatige. Bon, li va avè sa, wi. Gen lòt fi nan kay la? Ah, cheri, si m te gen lòt moun, m pa t ap mennen w la. Antoulèka, m al gade kiyès se pa k ap rele dèyè a la. Dakò. Ou mèt poze w, ou mèt rilaks ou, wi. Ok. Janm pare pòt sa, nèg sa li menm li pa tande. Ou menm, sa w vin fè bò isi a la? Kòman sa m vin fè bò isi a? Sa e kay manman m li ye wi. Ki sant ou pran la? Bon, ou genlè se yon grenn mòpyon. Wè la papa, m pa nan pale anpil avè w la, ok? Talè, talè, ban m sòti m vin pale avè w. Sa w gen bò isi a? Sa w gen bò isi a ankò? Sa m gen bò isi a ankò? Wi. Ou wè papa, m pa vin nan pale anpil avè w la. Ou wè kay sa? Si w te pitit mwen w t ap anndan kay la. Pa rele m papa, m pa papa w. Ok, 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 menm lè w pa papa m. Ou wè kay sa? Se kay manman m li ye. Manman m mouri kite kay sa pou mwen. Se manman m ki te fè l kite pou mwen. E mwen, m gen 3 jou depi m ap dòmi nan lari, m pa ka manje. Epi m gwosè kay manman m kite la pou mwen. Mwen, m pa ka ret nan lari ankò. Mwen, pou m tounen lakay mwen menm. Se malene nou ye, nou pa konn lè n byen. Se malene nou pa konn lè n Nou pa konn lè n byen. Antoulèka, m te di w m ap met yon moun nan kay la. M gentan gen yon moun nan kay la. M te di w m pa gen kote pou te. Nan ki kay? Gade papa, wè sa se jwe. Wè sa w ap jwe, de jwe w ap jwe. Kay manman m nan? Ou wè si w pile devan pòt mwen ankò? Bon, donk, ou konnen m pa jwe. Ou konnen lè m move m pa jwe. Ou wè papa, mwen m chanje konplètman. Ou wè kay manman m, pa gen okenn fanm k ap vin nan kay manman m nan la. Ou chanje. Bon, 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 èske m ap. Kal, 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 ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Kounya, hein, se nan bouch moun m ap tande ou met on fanm nan kay la. E mwen menm, m ap dòmi deyò, sou ti tèt kay manman m nan. Se mò yo pa konn pri sèkèy. E mò yo pa konn pri sèkèy. Kounya la, m pa ka antre anndan kay manman m nan, pa vre? Antre kibò? Kibò w ap antre a? Bon m di w bagay papa. M pa ba w presyon. Ou wè jou w vle m antre anndan m ap antre konsa. Fò m al gade ki fanm sa Ki kote? M di w pa jwe non. Depi wè m te mete w deyò a tout ranyon w la, pa gen plas pou w anndan ankò non. M pa konn lè m ou antre nan kay sa. Ou pa vle m antre? Ok, pou pli senp, nou al fè tansyon pase m pa ka fè bri. Ou pa vle m antre? Ou wè jou w vle m antre anndan kay manman m ap antre konsa. Ou pap ka antre. Maladi avèti, male, frè m di w ap fè m depale. Mal avèti pa tiye kokobe tande. M ap tann ou. Gen tout jan yo manje manyòk amè. De byen jwenn, de byen kontre. Ok. M te ba w akdesans, m te ba w tout bagay deja. Malè avèti pa tiye kokobe. W ap vin ouvè kò w la. Maskarad. Mwen menm, grangou nan vant, mizè, imilyasyon, afè pou m tounen nan kay sa ankò, sa bliye sa. M mèt manje grangou nan lari a timoun yo, e m konnen m ap jwenn ak gwo jera. Nan prizon, pase nan bwat a pye, bon m kenbe malèt la pa okipe. Ye, ye, sa k gen la, sa k gen la? Non, monchè, non, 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 eh. Si l pa ka ba w 25 000 dola US, m p ap dakò, m p ap dakò. Non, m pa ka desann pi ba ke sa menm. E soti, ben, e chans mwen mwen lo la, wi. Se soti m ap soti la, m pral regle yon bagay byen, yon bagay trè enpòtan la. Yeah, si l ba w 25 000 dola, 10 kat, pa gen pwoblèm, ou mèt ba li l. Men depi se pa 25 000 dola, m p ap ka bay li. Ou konprann? Enben, ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w, m ap rele w, tande. M ap rele w, paske m prese, fò m ale. Enben, ok, anfòm. Pa vre! Wi, yon fi. Silvouplè, fè m di w rete, yon enfòmasyon m ka ba w wi. Ki enfòmasyon? Wi, èske w konn kisa ki Gwo Jera, silvouplè? Gwo Jera, m pa konnen l, m apèn vin ret nan zòn nan, m pa konnen l non. Ou pa rekonèt li? Non. Enben ok, mèsi bokou. Ok, dakò. Bonjou. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m t ap mande w konsènan yon sèten Gwo Jera ki te abite nan zòn nan la. Ah, Gwo Jera, yon gwo mesye? Wi, wi. Bon, m te tande yo te kidnape l wi, men m pa konnen, li te kite zòn nan, m pa konn kote l abite non. Oh, enben ok, mèsi bokou. Dakò, pa gen pwoblèm. Bonjou. Bonjou. Silteplè ti cheri, yon enfòmasyon m ap mande w konsènan yon sèten Gwo Jera, ou rekonèt li? Gwo Jera? Wi. Yon gwo mesye? Wi. Yo di m li te abite nan zòn nan la. M gentan mande pou li, men yo di m li te abite nan zòn nan. Oh wi, li te abite nan zòn nan wi, men ou konnen yo te kidnape l epi li vin lage li pa fè zòn nan ankò. Men l gon biznis nan Bochèt 97 la, anlè, tou prè lapisin la. Depi w ap parèt, w ap wè l, yon gwo biznis, se li k pi gwo nan zòn nan. E pou li, depi w al la w pa ka pa jwenn li. Ok, Bochèt 97. Bochèt 97. Ok. Men depi m ale la, m ap nan biznis lan dirèk, m ap jwenn li. Dirèkteman nan biznis lan w ap jwenn li. Ok, men sa vle di mwen pa konnen kay la egzakteman kote li ye a kounye a la. Non, non, non. E biznis lan ki pi gwo nan zòn nan. Enben, ok. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Bòn jounen. Dakò. Ou menm tou. Dakò. Se sa m pral montre w yon ti chante. Tande, paske nou chita la, nou p ap regle anyen, n ap chante. Ok? Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen toulèjou, mwen ta tonbe san li. Se sa. Ou pa kwè Jezi se tout bagay pou ou vre? Jezi se tout bagay li ye pou nou vre wi, e se sa. Paske wè nan eta ke mwen te jwenn ou, se mwen ki pou ta di w jan ke m te jwenn ou, nan ki fason w te ye. Nan pozisyon w te ye a, tout malè te ka rive w. machin te ka pase sou ou. Bon, m pa konnen, tout bagay te ka rive w sista. Se Bondye ki pale nan kè m, epitou mwen di m pral lakay mwen avè w. Epitou m vini, m priye avèk ou, epitou de tanzantan, tanzantan ou wè w vini yon ti jan konsa. Sa vle di, wè kòman w vin bèl? Ou te tèlman lèd nan lari an, w ap pale yon pakèt bagay ke m pa konprann, m pa konnen, bagay moun fou nèt. M ta renmen pou Bondye chanje lavi w, m ta renmen pou w asepte Jezi, pou w al nan legliz, pou fè yo priye pou ou, epitou pou w konvèti, pou lavi w chanje wi, sa w panse? Wi, m vin reyalize vrèman vre, se Bondye ki tout bagay pou mwen. Paske pou eta ou di ou te jwenn mwen nan lari a, mwen twouve sa biza anpil. M wè si lwa yo te ka fè, e pa la yo t ap mete m. Vwala, ou wè kòman lwa vini nan lari a. Se Bondye ki tout pou wi, se Bondye ki tout bagay pou mwen. Epitou. Ebyen, mwen prè wi, mwen prè pou m pran Jezi kòm sovè pèsonèl. Ok, pa gen pwoblèm. Dimanch si Dye vle, m ap mennen w nan legliz mwen an. Epitou pou pastè priye pou ou, pou w chanje lavi w. E lè w fin chanje lavi w, kounye a ou pral yon nouvèl moun. Ou konprann? Gen de seri de bagay ou p ap ka fè yo ankò. Kòmsi jan gason ap plede antre lakay ou a, ou ap kite sa, ou p ap oblije ladan yo ankò. Paske ou pa menm konn si se pa menm yo menm ki mete w nan sitiyasyon ou ye a. Pa vre? Wi. Fin konvèti kounye a, Bondye ap chanje lavi w. E m kwè, m si e sèten Bondye ap voye moun pa w la pou ou pou sèvi w, oke? Sista fin bonè, w ap fè kèlke jou avèk mwen aprè. Epitou, aprè na, w a ale lakay ou, sa w panse? M pa gen pwoblèm non. Ebyen oke sista, m tou fè ti manje ou manje deja? Non, poko non. Ebyen ann ale, ann al manje. Ebyen oke, dakò. Wi, madam Kim. Wi, se mwen, se mwen. Monchè, ou konnen bagay yo m pap pa mete w okouran. Ou konnen dam nan antre isi a? Dam nan antre. Li antre, li antre a tout timoun li. Kidonk, mete w sou men w, ou konprann sa m di w la. Kenbe misye. Mete w sou men w. L ap kontre avè l kanmenm. Fò l ba l kòb manje, fò l fè tout sa. Ebyen oke. Ben, se sa m t ap di w. Di m sa w fè konsa tou, men menm tou, m ap toujou kenbe w. M ap kenbe w okouran de tout ti bagay, tout bagay an detay. Nyèt. Ban m valè m, jou pa m nan la. Ban m valè m, jou pa m nan la. Ban m valè m, jou pa m nan la. Ban m valè m, jou pa m nan la. Ou tande. Sa k pase menm? Ay pa poze. Yo, m ap rele jan m di w lan menn, an gen menm. A ou konnen nèg poze monchè menn. Mwen menm pa wè w menn, sa k pase? Non, m t al vizite Sendomeng menn, gon bagay m t al regle dèyè a menn. Sa fè w pa wè mwen menm, sa k regle menm? Enpòtan, enpòtan, men nèg ap, gwo nèg ap bay. Nan nivo sa, depi lè m te fin wè Fadou sou plas la, lepè a, lè m te rele w m te di w sa, l te di m e granpè l, bon m te jis, m te tou al Sendomeng menn. Ok, m pa nan pi pale anpil. Èske, èske, èske se zanmi m pito? Èske w byen avè m? A e zanmi mwen ye monchè, dat nou kolòn monchè. Enpòtan sa menm. Sa k regle menm, sa k regle, sa w fè? Nou la nèg ap pran kou, a goch a dwat. Gen nèg ki pa pran kou nan peyi sa frè m. Kijan pou fè? Mwen menm, m pa pran kou monchè, ki kou m ka pran? Ou pa konn sezi? Poukisa m pral sezi a? Men ou pa konn sezi menm, fon ti bagay. A monchè, m pa bezwen bwè dlo, m pa konn sezi monchè. M pa bwè dlo monchè. M pa swaf dlo. Monchè, pa mete m nan zen non papa. M p ap mete w nan zen kolonn mwen yo, si di m ou pawòl. Aprè m pa sou kote. Kè sou mwen se Fedou avèk Lepè k ap byen pase. Ki Fedou? Fedou la tout moun. Fedou pa m nan ou avèk yon lepè. Manti monchè, e pa. Monchè wè nan goumen wè sou pa jwe pa sou pa pa gason. Menm boksè mwen vann pou fanm sa pou m okipe fanm sa wi frè. Bon mwen si m te wè depi kounya m te monchè m regrèt pa te pa kite fanm a papa. Fedou wi ou wè a. Tonnè boule m monchè wè fanm ayisyèn sa yo moun pa bezwen nan pase mizè pou yo. Ou wè m pito ret san fanm. Monchè on se bagay pa mete m nan zen papa. Lepè ou wè, lepè. On lepè m di w monchè, m di w, m pa ta di w bagay anba lè m gade mwen. Yo, mwen m konnen m ap rive m fè konsa. Lè m gade mwen m je klè m wè se tout ap byen pase. Tout E pa tripotay ou vin pran. Ou wè fè. W ap fè m joure monchè. Mwen m di w tout dewa y ap fè nan. Talè bon genlè linèt la fè m mal wè w zanmi m. Mwen gade, tout dewa y ap fè nan mwen, tout dewa y ap mache ap fè nan mwen son moun nan lari a menm. M di w bagay la fè m mal monchè, m anvi kriye baz. Bagay la fè m mal monchè. La fam, la fam, la fam engra, la fam engra vre mesye. Oh! Fedou wè wi. Menm, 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 Fedou la, Fedou bò la menm, menm, menm. Fedoudou wi. Si jan m di la menn, pa mete m nan zen menn, pa mete m nan lo papa. Sa k pase la? E pa deblozay? Oh, madam Kim chérie, kòman w ye? Nou la pitit, m ap chache w nan peyi a m pa ka jwenn ou. Sa w gen w bèl konsa? Ou konnen pwoblèm. M pa t la, m t al fè yon vizite Sendomeng, m pa t la cheri, m pa t la. Kisa, kisa? M pase lakay ou m rele w m pa ka jwenn ou. E pa fòt mwen cheri, ou konnen e pa menm nimewo Ayiti a m te gen. Pitit, pitit, de twa jou m fè Sendomeng nan se kalvè m ap moute a nèg sa. Kiyès? Gwo jera pa m nan wi. Gwo jera pa w la pitit. Manti monchè, gwo jera se kalvè l ap fè m moute. Kisa? Gon moun ki pran gwo jera. Ki di m gwo jera gen 2 pitit, li gon fanm ki ansent pou li, li sere lokal. Madanm ki? Mwen pa fè menm manje m pa ka manje. Ou wè Ayisyen, yo la pou yo siveye moun, fè tripotay. Ou wè moun k ap vin bò tripotay la, se lajan l wè w gen, e kòb li bezwen. Menm ke nan rèv ou ta wè sa gwo jera pa gen pitit. Pitit sou moun ki pwòch gwo jera, l manje avè l, leve avè l. Moun ki di m sa. Pa gen moun ki pwòch gwo jera ke mwen. Ou wè gwo jera konn prete m yoyo l wi. Ou pa konn sa? Kòman sa? Tèlman m zanmi l. Pitit bagay sa fè m pa manje, m pa dòmi. Tèlman, wi bagay ki pi rèd m damou nèg la. Sa k pi rèd la. Non, non m di w e manti, e manti. Monchè m gen pwoblèm tou wi. Sa ki la? E nan lari m ye wi, ti fanm m te avè l la monchè m tande l pran yon lepè mwen m p ap tounen nan kay. Jan w wè m nan la m bezwen kòb m fè m yon ti chanm kay. Se pwoblèm nou se pwoblèm nou ye. Fò w jere m, wè m, gade. M pral chèche konnen bagay la pa pye pa tè. Ok, ok. M ap ba ou l, ou konnen bouch mwen kale. Ok, ok. M ap ba ou l, epi ou menm gon jan pou jere m, jere m. Ah pitit, ah ou konnen ki m pa gen pwoblèm sa pitit. Ou konnen ki m pa gen pwoblèm sa pitit. Kòm ou di ou gen pwoblèm la, m ap ba w 4000 dola pitit. 4000 dola? Oh! Ou konnen ki m pa gen pwoblèm sa. 400 goud, 400 goud, 1000, 4. 4000 dola pa 400 goud. Non, 4, 4. Ou mèt 400 goud, madanm. Tande, tande, 4000 dola, m tande, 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 4000 dola, m tande baz. Anben, gade, Wozo, m ap ba w sa sou de ti chèz. Madanm, ki moun mèt ale? Ou pitit, sa sou kòb la ankò. Kòb la seke m wi. Non, m pa dakò lase a. Pitit, m damou nèg la, epi nèg la fè m ouvè kalfè. Non, mèt ale, wè m ap jere tout bagay pou ou. M ap rele w tande. Anben, ok. Se 400 goud madam ki bò rich la. 4000 dola di nou. E kay m pral 400 goud bagay pou m al manje l di depi avan m pa manje l. Ki mele bouda li di mezanmi mwen ye. 4000 dola baz all fish all fish baz. Ren pou ren. M ap ba w 500 goud. M gen pitit m gen madanm baz. Sa m fè pou ou? M ap ba w 500 goud. M kite kay mwen m al veye madanm mwen pou kounye a. Ou veye madanm mwen, m peye w pou veye madanm mwen mwen. Menm lè sa ban m pwoblèm e patnè m ou yo vin di m sa sa ban m pwoblèm. Men 400 goud sa m ap ba w 100 goud la. Oh, m pa dakò. Kòman 100 goud la? Ok, 400, ok, m ap ba w 500 goud. Ann ale, m ap ba w 500 goud monchè. Ok, m pa Monchè, m ap ba w 500 goud monchè. Monchè, m ap ba w 500 goud monchè. M vin la ansanm avè w, e paske m bezwen nou antann nou. Paske ou pa ka koute moun k ap pale tenten sou nou, se relasyon nou byen kraze. Ayisyen se epav yo ye, yo p ap fè anyen, yo p ap travay, se veye afè moun. Bon, lè moun ap vin di w m gen pitit, m gen madanm, li pa yon dezonè si m te gen pitit, m te gen madanm, m te tou sa. Men cheri, m gen bon enfòmasyon de ou wi. Ah, bon enfò, ekoute, ou timoun toujou. Ou pa ka pran nan pyèj ayisyen. Ayisyen e sa sèlman yo fè. Se depi yon relasyon ap byen mache, y ap jwe pye men pou yo kraze l. Kot sa w pa ka konprann la a? Bon, bon, pase w ap wè, moun ki vin di w sa, e pase lè m gen kòb, li bezwen li menm se li ki pou nan plas la. Se plas la yo pa renmen pou ou wi. Cheri, mwen gen prèv, cheri. Ou gen prèv de kisa? M gen prèv. Sa vle di m gen pitit, m gen madanm, konbyen moun ansanm avè yo? Jera, se moun ki anba vant ou wi. Moun ki anba vant mwen, mwen menm se yon sèl moun ki zanmi m wi. E sèl Deblozay ki zanmi m mwen menm. Sèl Deblozay ki patnè m, pa lè yon moun ap vin ba w manti, moun ap vin di w ekip tenten, mwen m chita la w kwè yo. Kwè yo non. Kwè yo non. Men se vre, ou pa ka, Ayisyen se konsa yo ye. Yo toujou soti pou yo kraze relasyon moun, sitou lè pa yo pa ka mache. Gen moun ki pa gen chans nan lanmou. Ou konprann? Gen moun ki pa gen chans nan lanmou. Sa e pa Jera? An nou de cheri, vin nou fè l. Sa k pase w la demwazèl? Vin nou fè l. Oh, afè moun fou. Vin nou fè l. M pa konnen l non, ki moun ou ye? Èske mwen te gwòs tèt mwen oubyen ou menm ki gwòs? Kiyès sa? Kiyès te gwòs ou a? Ki moun sa? Vin jwe, pa mwen se chèf ou menm. Ki kote sa? Wè Jera, n ap fè l ansanm Jera. N ap fè, n ap fè. Ey, Kim, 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 Kim non Kim. Ou pa wè, men bèl rad sou, gade w son moun, anndan kè w pa bon. Gade, mwen Ou pa gen kè, ou san kè. Kraze m non. Nèg ki fout, nèg ki fout plen nou an. E ban mwen si bon bagay. Se rayi w rayi m, rayi m sa rayi m la, kès te plen nou an. Depi 6 mwa m kite ansanm avè w, epi w gentan, epi w ap fini w ansent. Mwen gen 6 mwa gwòs la cheri. Epi w gen 6 mwa gwòs epi fòk. Mwen fòlèz, e bezwen w nan kay, e bezwen w nan kay la. Gade, gade, m ka kraze w la, Kraze m non. M ka kraze w la. Bon tenten mesye. Ay son epi mwen ap fout vin banm pwoblèm. Mwen pa pitit la. Ou pa pitit la. Cheri m ap manje w, m ap kenbe zam pou ou. Depi lè m kite ansanm avè w, ou pa t gen nèg, ou pa t gen nèg. M ap kenbe zam pou ou. Tou m ap kenbe zam pou ou. M ap flèk nan do w la. Kaka mesye. Kòman 3 ba savon la? Ou m vin la wi. Ah! Mwen mèt al Sendomeng. Ou di m pou m voye w kay grann ou, ou di m e kay grann ou, grann ou malad. Epi w gentan al pase yon vye lepè tou sal, dan l tou kanni, manman agrena, machann sirèt, se kann ou te abitye vann. Malpouwont nan peyi w, machann sèl, gade figi w, vye fanm. Ou pi rèd ke chanboublak. Depi yo pase w nan tèt w ap sòti kanmenm. Gade figi w. Men vye alonj ou yo, men vye très alonj ou yo te ret lakay la. Men yo m pote yo pou ou. M pa t janm panse ou menm. Pou mwen te kite yo. Men kijan nou fè malonèt konsa nou menm fanm ayisyèn? Ou gen kò kite m pou al pran yon vye lepè tou sal, gade, men sa l ba ou, yon tòch wi m te ba w. Ebyen sa ta fè, sa te konn fè mwen. M pa t konn fè anyen pou ou. Sa te konn fè mwen. Ou leve ou pa sou al fè tòch deyò, ou pa t kite anyen mwen nan kay la. M pa t kite. E tou non, e sa fè m te di m ta pral kay mwen, petèt m te ka al. Se pitimi ou abitye manje, vye manje. Gade figi w. Sa, gade, m pa t janm panse sa pou ou non. Non, m poko fin met nan bòl ou. Kanpe la, kanpe la, m poko fin met nan bòl ou. Avanse, avanse, machann savon. Gade m pou wè pandan w vin la kòman ou wè m kounya. Kijan m wè w? M pa wè ankenn anyen. Kisa k chanje nan ou a? Ti tenis sa e mwen ki te achte sa ba ou. M te tankou yon moun kòmsi ki pa gen fanmi. Kounya la ou pa wè m? Kijan m wè w? Gade figi machann fèy la, m pa t janm panse sa pou ou non men. Oh, mèt kite m machann fèy la, kounya la, wè lè fèt mwen, ou pa t konn fanmi mwen. Kounya si ta rive lakay mwen, wè kote yon bèl kay li mete avan la pou ta wè fèt mwen, wè si kò lakay la la w ap wè. Ooh, ah. M gen pou m wè w nan lari. Pa kote w te mete m nan. Monchè, nou menm fanm wi. Bon, pale de sa menm, ou pa di nan kèl kote w nan pawòl sa. Monchè, e pa nan bouch mwen w ap konn se Wenwen ki di m. Wenwen ki di m pawòl la. Wenwen di m li wè w ap sot nan otèl. Wenwen ki di m li. E pa nan bouch mwen w ap konn sa. Misye bon patnè m li ye, m p ap lage l nan lari. Men Wenwen ki di m li. M pa raple m Wenwen sa non. Ou pa raple w Wenwen sa? Ou p ap janm ka raple w Wenwen sa. Gade figi w. Ou se yon manman 3 ba savon lave vre wi. Ou p ap janm ret kenbe. M ap ret ale pè a. Figi manchèt. M ap ret ale pè mwen menm. Machann fèy. Oh mèsi. M ap jwenn avè w tande. M ap jwenn avè w. Ey, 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 vin tounen. Ou menm ankò Zèlvèt. Wi, tounen, mwen menm ankò. Ey, m te bliye di w sa. Ey, ou sonje lè m te ansanm avè w? Ou sonje lè m te konn kouche avè w, kòman w te konn viv ansanm avè m? Kijan m te konn viv avè w? Wè lepè sa? Ou wè kòman m vin ye kounya? Lepè sa gen vant. Ou wè mwen pa t gen vant? Ou wè chak lè m kouche avè w, ou wè yon sèl kou, e sa k fè m t al chache lepè a. Ou wè lè m kouche a lepè sa, ayayay mwen, m pa bezwen di w. Lepè sa e lave m lave. Ou wè ou menm e jwe w t ap jwe ansanm avè m. Lè m kouche m, ou wè w te konn betize avè m. Ou wè lè m ba lepè a kè a, tout anndan m jwenn. M pa t konn jwenn anndan w tou? Sa w te konn jwenn nan? Ebyen agrenay ou fini. Non, men. Kisa w te konn jwenn nan? Agrenay ou fini. Ay, ebyen antoulèka frè m. Bay a. Tenten sa yo, tonnè boule m nèg pa bezwen fè yo konfyans. Yon bwa bourik m pral met nan mouda m.